Cuisine. Bienvenue mes amours, bienvenue, bienvenue. Guys, kòman nou ye? Nou konnen depi m pral rankontre avèk nou, m toujou gon chalè. E m vle toujou akeyi nou avèk yon chalè, guys, yon kontantman. Paske m toujou anvi wè nou, paske nou konnen m renmen nou de tout cœur, mes amours. Jodi a la, m pral fè ti videyo sa, m pral fè yon legim. Epi m pral nan stò pou m al achte, m di poukisa m pa mennen nou avè m? Pa paske nou pa konnen kisa nou bezwen nou menm lè n ap fè yon legim, men paske m vle pou nou menm pou nou wè kisa mwen menm mwen achte. Men avan m rive pi lwen nan videyo sa, m vle pran tan mwen pou m remèsye tout ansyen abòne m yo, nouvo abòne m yo, m vle di nou byenvini sou chanèl lan guys. E si w ap gade m pou la premyè fwa, videyo sa se rezon ki pral fè w abòne, m di w byenveni. Pa bliye pou bay videyo an thumbs up, e pataje, epi kite yon kòmantè, se la pou m kapab retni non nou. So guys, videyo jodi an, kòm m deja di nou deja, m pral achte pou m fè yon legim, m vle pou nou ale ansanm avèk mwen. So, pou nou kapab wè kisa m achte. M ap fè plizyè pakou, m pral nan Publix, m pral plizyè lòt kote. So, nou prale ansanm avèk mwen. So guys, pa bliye m toujou di nou pou nou kite yon kòmantè pou mwen. Toujou make sure nou kite yon thumbs up. Epi ki toujou kite, pataje avèk fanmi, zanmi, kouzin, tout moun nèt ke nou fè rankont sou pou fanmi an kapab grandi ansanm. So guys, pa bliye ke m pwomèt nou yon giveaway. Giveaway la ap vini mèkredi k ap 22, jodi an madi 14. So ti videyo sa m ap lage l trè byento pou nou. E mèkredi 22, m kapab petèt fè yon live, m ap gentan poste pou nou kapab wè. M kapab fè yon live oubyen m pa konn si se yon videyo, men plis fasil ke l ap yon live pou m kapab, m ap chwazi 5 moun pou yon giveaway. Li p ap much, but l ap bon kanmenm. L ap ede kanmenm. So, pa bliye pou nou toujou kite yon kòmantè paske ou pa janm konnen, ou pa konnen si se pa sou non w ke m pral tonbe. So, pa bliye pou nou pataje, like videyo a, pataje epi toujou kite yon kòmantè epi envite yon zanmi, yon fanmi pou vin abòne avèk chanèl la. So, nou p ap pran plis tan, guys, paske m pral fè plizyè pakou. Ann nou ale pou nou kapab fè shopping nan ansanm. Mwen renmen nou, guys. Love you guys. Tomat, m ap achte tomat.